Men, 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 men mesye a. E konsa l sanble. Se yon moun nwa ke l te ye. Ok? Se pa yon blan. Se sa yo ba ou nan esklavaj. Men, men mesye a. Ok? E sa k fè w panse ba de tèt ou. Egzak, egzak. Ok? Se yon nèg nwè, menm jan avè nou. Frè nou l ye. Yeah. Nou menm Ayisyen, nou se pitit Izrayèl nan Bib lan ki te mache ak Moyiz. Moyiz se yon moun nwa ke l te ye. Yo pa vle w konn sa, e sa k fè yo lage. Pèp Izrayèl lan se moun nwa ke l ye. E sa fè yo lage w nan denominasyon relijyon an pou w ka detwi. Se pou sa Bondye pa janm lese yo kraze nou an Ayiti. Yeah. Paske l toujou ap pwoteje pèp li an jiska jodi a 2020. Sof ke nan 2020 la, l ap reveye nou pou vin reveye ou. Se nan revèy ou ye la. Ok, sa k ap fèt la. Ok. Men ni, nou se pitit kreyatè nan monn sa. Wè. Wè kay sa, Chama, depi w bezwen tande pawòl sa. Ou wè sa yo fè nou nan esklavaj? Yo fè n ap adore blan kolon an pou Dye. Ou wè sa yo fè nou? Sa gen dwa manman w, li gen dwa manman m, li pa konnen. Epi si w bezwen konn sa k te rive nou, al nan Apocalypse chapit 1, non, Detewonòm, ban m montre w. Detewonòm an fransè. Detewonòmi. Detewonòm. Detewonòm, nan kreyòl lan. Detewonòmi, m kwè l make. Chapit 28. Detewonòm, yeah. Chapit 28. Vèsè, chapit 28, m ap tou mete, m ap tou, vèsè, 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 vèsè 15, li vèsè 15 lan pou nou. Men Kreyatè ap pale avèk papa nou paske te dezobeyi lwa l yo. Vèsè 15, li. Mete, si nou pa fè si nou pa fè tout sa mwen ba nou lòd fè jodi a, si nou pa swiv règleman mwen ban nou yo, men madichon l ap ban nou epi k ap tonbe sou nou. Madichon Bondye va tonbe sou moun lavil kou andeyò. Madichon Bondye va tonbe sou rekòt ble nou an, sou rekòt farin nou. Ann li sa, ann sote pi vit n al pi lwen. 19. Madichon Bondye va tonbe sou tout, sou tout sa n ap fè. Tout sa n ap fè nèt. Se sa k ap rive nou. Depi nan mete men jouk nou bout. Ann li, m ap sote avè w. Ou wè chapit sa, pa bliye w ap li lakay ou. E misye kapab eksplike w li. E pi vit nou prale la. Ann al nan vèsè 32, 36 ou 32? 32. Vèsè 32. Vèsè 32, li pou wè. Madichon ki sou nou la, ki te sou nou. Li pou wè. N a wè ak je nou, y ap pran pitit gason ak pitit fi nou yo bay moun lòt nasyon. Egzak. Tout lè n a anvi wè yo ankò, men p ap gen anyen nou ka fè pou sa. Lè n te ann Afrik, e pa Ayisyen ann Afrik yo t al pran nou, yo depoze nou la? P ap gen anyen k ka fè pou sa. Jodi a nou al ann Ayiti, yo depoze nou la. Al nan vèsè 48 lan. M ap fè w sote vit, an. M ap fè w sote vit, m ap fè w sote vit. Al nan vèsè 48. Non, Kreyatè ap reveye w la. Se verite a, wi. Li vèsè 49 la. Senyè a pral mennen yon nasyon soti byen lwen nan dènye bout latè. La yo, sa k te vin chèche nou an Afrik yo. Soti byen lwen nan dènye, ok. Yon nasyon ki pale yon lang nou p ap konprann. E pou sa Dominiken pale Yo pral yo pral vare sou nou tankou lafimen pou sou poul. Nasyon tonbe sou nou. Vèsè 40. Men, nan 50 lan m ye. 50, pa gen pwoblèm. 48 la pou mwen. 48 la. Se poutèt sa, nou pral sèvi lènmi Seyè a pral voye sou nou. Nou pral soufri grangou, swaf dlo, toutouni, disèp ak tout kalite move Senyè a pral fè lènmi l yo kraze nou anba men yo, jouk y a fini nèt ak nou. Fini nèt vle di n ap nan mizè anpil, pèp ayisyen. Gad vèsè 60. Tout se malediksyon, madichon. Gad vèsè 64 lan, 68 la pou fini. 64 lan. 28, desann pi ba, desann pi ba, 62, 64 lan, Kensley? Sa la, Senyè. La. Bese volume. Fèm. 64. Senyè a va gaye nou nan mitan tout nasyon ki toupatou sou latè. Lè n a rive la, n a sèvi lòt bondye ni de zansèt nou yo, ni nou menm, nou p ap janm tande pale idòl. Zidòl. Wè Jezi blan sa sot wè la? Se li k lòt Bondye nou sèvi an. M pa t janm konnen. M pa t konnen tou, misye pa t konnen. Se lè Kreyatè ouvè je nou, nou li nan Bib lan, li di Jan, ekri sa w wè a. Paske li konnen moun yo pa t ap li Bib lan. Li te toujou gen deskripsyon nan Bib lan. Men vèsè 68 la. 68, men vèsè sa. Senyè a va fè nou, Senyè a va fè nou tounen nan peyi Lejip nan bato. Le mo Ejip vle di esklavaj. L ap fè nou tounen an esklavaj, an bato. A tout, se li menm ki te pwomèt nou pa nou pa t ap janm lènmi nou yo. Nou pa t ap janm tounen la ankò. Wi, nou pa t ap mennen. Nou pa t ap janm tounen. M sote, m sote. Se sa. Nou pa t ap janm tounen la ankò. Tounen ki kote? An Afrik, an Izrayèl. Èske ou konnen Izrayèl se an Afrik li ye? Èske ou te konnen Izrayèl se an Afrik? Ki moun ki rete an Afrik? Pa nwa? Izrayèl se tè lakay nou. Ayisyen pa konn kote yo soti an Afrik. Pa vre? Men kote l soti an Afrik. Wi, m te toujou tande yo di nou se desandan afriken. Sa w t ap li a la, men sa l t ap di sa pral rive nou nan Detewonòm 28 la. Li di nou prale ann Ejip ankò, fwa sa a nan bato avèk chenn nan kou nou. Dezyèm Ejip lan, se ladan l nou te vini lè yo te kidnape nou ann Afrik. Men sa l t ap pale a. Se te pwofesi sa a k tonbe sou nou lè yo te kidnape nou ann Afrik. E li di nou p ap janm tounen la ankò. Se pou sa jodi a nou ann Ayiti toujou. Jiskaske pitit Kreyatè a vin libere nou. La li di, li rès lan. Nou Avan w li rès lan, mwen gen yon kesyon pou ou. Lè Ayisyen te vini, lè paran nou te vini ann esklavaj, ann Ayiti, an Jamayik, tout kote blan yo te pran nou, mete nou an esklavaj la. Kisa nou te ye? Nou pa t esklav nan men yo? Sèvitè? Esklav? Paran nou yo. Right? Gad sa Kreyatè a di nou. N a pral? Naval? Naval vann tèt nou bay lènmi nou yo pou nou sèvi yo esklav, men pèsonn p ap vle achte nou. Sa vle di nou p ap janm libere nan men pèsonn. N ap toujou nan men yo. Sa w ap gade la a, se sa k rive nou nan Detewonòm nan w ap li. Ok? Pawòl la di nou ta prale nan esklavaj. Lè Bib sa a, Kreyatè a rele Bib sa yon chan ki gen reveye. Moun ki pa reveye, y ap di. Ann mete m sou liy nan, tande. Yeah, no problem. Y ap mete w sou liy Ayiti, Izrayèl, lame a, pou w ka aprann pawòl la avè nou. Ok? On liy WhatsApp. Ou gen telefòn? N ap mete w sou yon liy pou aprann pawòl. Ou gen WhatsApp? Nou gen yon liy pou sa. Ban mwen, ban mwen.